Bonjou, bonswa tout fanatik Win Show, m espere ke nou anfòm. Se toujou yon gran plezi pou mwen pou m pote bèl emisyon sa yo pou nou. Jodi an nou pral resevwa yon jèn atis ke anpil nan nou apresye, yon jèn talan k ap fè anpil bèl travay nan mond mizik lan. Nou konnen li sou non Clifford Dumé. Ansanm jodi an nou pral pale de tout et de rien, nou pral pale de karyè mizik li, m espere ke nou pral pase yon trè bèl moman sou plato an. Men avan nou kòmanse, n ap pran yon ti tan pou n salye tout sponsò nou yo ki se Mentor Beauty, Pretty Boss, ZX Party, Info University, Marcelin Jean Christo, Louis Collins, Entretien 2000, Dor Poupée, DJ Itchy. So nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Bonsoir Clifford Dumé, kòman w ye menm? Bonsoir Winchelle, m anfòm e ou menm? M anfòm gras a Dye. Se yon plezi pou nou jodi an pou nou resevwa w sou plato Win Show. Dabò, di fanatik yo kòman w santi w, ki santiman k ap degaje, èske w prè pou n pale jodi an nan emisyon an? Dja, mwen santi m kontan e m santi m alèz paske m lakay mwen e m konnen nou pral koze ansanm, nou pral pale, nou pral di tout sa nou dwe di. Ou konprann? Dakò, m swete sa tou. So, fanatik yo, prepare nou, nou pral pale, nou pral. Ok, men avan tou Clifford, fon ti pale nou de ou, di nou kiyès ou ye. Ok, tout moun konnen l, mwen se Clifford Dumé, e mwen gen 20 tan, mwen fini etid klasik mwen, mwen nan antreprenarya, e mwen nan plizyè lòt bagay ankò. E nou te chanpyon nan Solèy Lete an 2013, nou chanpyon nan Podium Katye an 2019, e n ap kontinye batay la. Dakò. An palan de Solèy Dete, Podium Katye, n ap rive sou sa yo wi. Men an atandan, ou di ou fini lekòl, e ou gen 20 tan, franchman m pa t panse si w te gen ti kal laj sa non. M panse ou te ka, nou te ka pi gran, gen pi plis laj. So, antoulèka ou di m w ap aprann. Mwen nan antreprenarya. Ok, so se byen. Men avan nou antre nan detay yo, di nou kòman ou te fè lanse w menm ansanm avèk karyè mizik lan. Paske ou tèlman gen talan, tankou m konn ap gade ou sitou nan podium katye, epi lòt mizik ou fè ankò, ou gen bèl vokal. So, di nou kòman ou te fè lanse w menm ansanm avèk karyè mizikal ou. Ok, nou fèt, nou fèt, nou jwenn nou ap chante, e nou ap chante depi a laj de 6 an. Atravè eksperyans ke nou fè, kote nou konn al chante a, se nou te konn chante tou dabò anndan legliz, epi aprè atravè eksperyans nou, nou vin ap, nou bezwen inove, nou bezwen fè plis moun konnen nou, plis moun konnen talan, nou deside rantre nan aktivite ki òr de legliz, e pou nou te ka ekspoze talan nou plis. So, n ap chante depi lontan, se pa yon bagay ke nou aprann, se yon bagay ke nou ne avè l. Bon, bon. E n ap kontinye. Ok, so, anfèt, w ap chante depi w tou piti. A wi. Epi, men ou te konn chante nan legliz? Nan legliz. Men kounye a w pa legliz ankò, non? Non, m toujou legliz, wi, m toujou legliz. Ok. Ou di w ap chante depi tou piti, epi w al nan konkou. Men fon ti pale nou de konkou sa w t ale an ki se Soleil d'été. Ok. Soleil d'été, se te yon moman de, e mennen, yo te mennen m. Yon moman vakans, epi moun nan wè m gen bèl talan, li di m, li ka al avè m nan konkou, epi m di m prale. Se te premye eksperyans mwen nan zafè konkou, epi, men se pa t yon bagay ke nou te vrèman gen konsantrasyon anndan m di w la, nou pa t gen gwo pwoblèm sa yo nou genyen kounye a. Nou pa t gen bagay fanm, sesi, sela, tout bagay sa yo. E peyi a potko konsa tou. Epi, nou te, e tankou se nan jwèt nou te ye. Epi nou aprann mizik ke nou dwe chante, nou gen maestro ki te travay avè nou. Epi nou vin arive e chanpyon nan konkou a. Chanpyon nan Soleil d'été. So, pou m byen di w, anfèt, Soleil d'été se yon gran konkou. Pou m byen di w, mwen menm tou m te patisipe nan Soleil d'été 2015. 2015. So, anfèt, lè w te ladan l lan epi ou pase premye tou, dezyèm tou, apre sa ou vini nan 20 finalis epi vwala, 10 finalis ou chanpyon Soleil d'été. Men kòman w te wè eksperyans sa pou ou? Èske lè sa, ki santiman ki te degaje nan ou menm lè w wè ou chanpyon nan Soleil d'été? Ok, m santi e tankou m te nan yon jwèt epi ekip mwen an genyen. So, m santi m kontan epi m wè m te prepare pou sa epi m arive pran premye plas la e se te yon plezi nan epòk sa. Ok, m kapab di, m kapab di ou chanpyon nan Soleil d'été, ou chanpyon nan Podium Katye. Èske se 2 konkou sa yo ou te patisipe, ou chanpyon, èske oubyen tou, èske ou te patisipe nan lòt konkou? Ok, e m te patisipe nan Podium Écolier an 2018, m te dezyèm. Oh! E gòl ou vin fè wi. Ah, bon, m pa t premye. Konkou yo, konkou yo ap pè w. Non, ou pa premye, men ou dezyèm. Ya, ya. Aprè sa m te patisipe nan le duel, men kou final la pa t fèt. M te nan finalis yo, final la pa t fèt. Ok, sa vle di la, se yon bonm ou ye. E an palan de podium katye, m kapab di se nan podium katye m rekonèt ou, Clifford. E anpil moun tou te gentan konnen w nan podium katye. Kijan eksperyans sa te ye pou ou? Kisa lè w te vin antre nan konkou sa yo chanpyon, ki fwi li te pote pou ou? Ok, premye bagay la li fè ke li fè m rete an vi nan zafè mizik. An vi nan zafè mizik. Dezyèm bagay la li fè plis moun konnen m. E twazyèm bagay la, m toujou renmen lè m on kote, kote ki gen plizyè moun ki konn chante ki nan menm domèn avè m, oubyen lòt moun ki konn fè lòt bagay men ki anglobere nan sa n ap fè a. E li fè nou fè de nouvo zanmitay, e nou konn plis moun. So, plis moun ap felisite nou, sa k ap di men sa pou travay, men sa ou dwe pèfeksyone. So, se tout yon package, e nou pran tout sa moun yo di yo, epi nou fè yon melanj epi nou fè sa n dwe fè. E vin fè sa n dwe fè a. So, epi vwala Clifford. M kapab di si ou gen 20 tan epi depi tou piti w ap chante, ou gentan akonpli tout bagay sa yo e ou poko fin akonpli. Paske ou jèn, ou gen anpil avni, tankou fò w fokis, fò w fokis, fò ou toujou devwe nan sa w ap fè an. Kounye a nou soti nan konkou Soleil d'été e jèn ekolye jodi an epi podium katye, nou sot pale de konkou sa yo ansanm avèk ou e ou rakonte tout istwa sa yo, tout pakou sa yo ke w te fè. So, kounye a la nou pral antre nan karyè mizik, mizik sa w soti. Ok, avan tou, m wè ou fenk lage yon mizik ki titre Lanmou Inosan. Lanmou Inosan, pa vre? Wi. So, fon ti pale nou de mizik sa, ki istwa ki rakonte ladan l. Paske m wè l ap fè anpil eko sou mache an, tout moun se lanmou inosan sou TikTok, lanmou inosan tout kote m pase. So, fon ti pale nou de mizik sa, paske anpil fanatik ap tann repons ou, ap tann kòman eksperyans sa te ye pou ou. Ok. Lanmou Inosan, m te kòmanse ekri, te kòmanse panse sou yon tèks, m te di m bezwen yon mizik ki pou rive sou fan yo, jan tout atis fè l la. M konprann. Epi, ben, m gen dèyè de mizik m te ekri deja, ki te soti deja. E mizik sa se yon mizik ki te soti deja. So, nan, lè m ap, lè m fèk ap fè l, li pa t Lanmou Inosan, li te yon lòt bagay. Men m pa sonje sa l te ye a. E se zòn 2 zè di maten, epi enspirasyon an moute, m kòmanse frape. Epi aprè m vin jwenn, m vin al jwenn maestro m lan, m di l sa w panse de pwojè sa, li di l bon. Epi m kòmanse ap ekri, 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 jiskaske m vin jwenn li jan m bezwen l lan. E, men se nan chache, se nan chache istwa, yon istwa ki pi reyèl, ki pi touchan, m jwenn li. So, se yon istwa ki reyèl. Se yon fi ki te renmen m, e m pa renmen l. M renmen yon lòt fi, men lòt fi m renmen an, li gen bon mennaj. So, lè m vin wè ki, nan de fi yo, kiyès ki te renmen m vre, lè m tounen sou sa k te renmen m lan, li gentan jwenn moun pa l la. So, se nan chache istwa, epi m di, kèt, m ka fè la pwòp istwa m, paske se yon bagay ki kouran, se yon bagay de nos jours ki ap fè aktyalite. E m di, m panse ke l ap ka mache, epi nou eseye. Oh, lanmou inosan vre. Anfèt, an reyalite, si yon moun byen tande mizik sa, l ap wè gon istwa ki pwofon ki kache ladan l. Men an reyalite, ou pa t janm panse se ou menm ki t ap viv moman sa. Non, non. Anfèt, m kapab di istwa sa ou rakonte an, li dekri mizik lan totalman. Paske e mizik lan bèl, men kesyon moun yo plis ap poze, jan w fè je w nan videyo an, yo di y ap mande èske se konsa je w ye. Anfèt, m ta pral reponn, men ki kesyon m ta pral poze w sou sijè an. Èske je w se konsa li ye de nati oubyen èske se yon fason w t ap fè pou w atire piblik lan anvè mizik sa? Men mwen menm lè m ap gade, e kòmsi m wè je w menm jan. Ok, m panse ke m ap kite moun yo medite. E, men mwen menm, mwen menm, ou menm ki devan m la, lòt moun ki wè m, ki konnen m de fas, yo konnen konsa m ye. Men anpil moun ki ka medite, swa ou di se espre oubyen yon lòt bagay, m panse ke l bon. Kèlkeswa jan ou pale a, li pote fwi anpil e m ap ankouraje w kontinye pale, m renmen sa. Wi, paske m wè gen anpil moun k ap pote kritik, gen anpil moun k ap di, oh, si, bagay, tchitchi, anfèt, yon pakèt kòmantè, yon pakèt kòmantè. Men pa kont, genyen ki sèlman vize je w. M kapab di gen anpil k al gade videyo an se pou je w. Men gen anpil tou ki pa vrèman pran san yo pou yo tande bèl mizik sa ke yo pote pou yo an. M kapab di lè mizik sa ap pase, w ap enjoy ou. Anfèt, m ka gen tout sa nan lavi. Paske depi w atis, fò w atann ak tout bagay sa yo. Wi, wi, efektivman. So, m panse ke n ap pale yon bon ti moman. Nou poko fin pale, men nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Pa bliye nou gen ansanm avèk nou Clifford Dumé sou plato Win Show. Nou retounen apre poz lan mes amours, n ap di ou mèsi paske ou te toujou rete branche emisyon sa. Nou gen ansanm avèk nou Clifford Dumé e nou pral kontinye konvèzasyon an. So, men Clifford Dumé m gon kesyon pou ou. Anfèt, ki pi bèl kolaborasyon ou fè ansanm avèk yon atis? M kwè banm kite kesyon sa, banm poze w yon lòt apre sa wa reponn mwen sa. So, konbyen mizik ou sòti deja? E premye pwojè ou kòman li rele? Ok, m sòti 5 mizik deja. Lanmou Inosan fè sizyèm nan. E premye pwojè m se Li Fèt Pou Mwen. Li Fèt Pou Mwen, wi. Ok, so. E wi kounya kesyon sa, ki pi bèl kolaborasyon ou fè ansanm avèk yon atis nan HMI lan? Ok, m gen yon kolaborasyon ke m te fè ki se Good Girl, yon cover. Yon cover avèk fanm chenèt la, m pa konn si w konn gade. Ya, m konnen, m konnen demwazèl sa. Se yonn nan kolabo ke m te vrèman renmen. E m ka di se li menm, paske m poko vrèman gen lòt kolabo. Ok, men pa kont, m sonje w te fè yon mizik ansanm avèk Bob Kayou. Bob Kayou? Mwen menm? Non. An. Platel. Platel? Jude Jean Platel? Ok. So, m genlè ap konfonn paske nou ansanm tankou gwoup jèn sa yo, ou menm, nou prèske chante menm jan. So, m toujou ap konfonn nou. So, wa ekskize m, men m wè s on bèl kolaborasyon. Anfèt, tout mizik ou yo bèl nèt. M pa konn kòman w fè tankou pou ekri yo. Bon, m kapab di nan domèn mizik lan, gen anpil atis ki pran chimen sa, so ki pafwa ki konn jwenn anpil difikilte e pou avanse, pafwa tou yo konn jwenn moun ki ede yo, ki ba yo èd. Men èske ou menm ou gon moun k ap manage ou, ou gon moun k ap ede w, tou sa? Ok, e nou ka di premye èd la se ou menm ki pou bay tèt ou l. Objektif la se ou menm. E tout moun k ap ba w èd se paske ou menm ou gon bagay ke ou ka fè. Bon bagay, ya se sa. E nou gon staff management e n ap vanse ti pa ti pa, nou pa pale fò. E kèlkeswa jan bagay yo ye, n ap kenbe fèm e objektif la toujou le menm, se vize pou pi devan. Nou ka di an gwo nou gon staff management k ap jere nou, bon zanmi, moun ki p ap trèt nou, n ap vanse, ou konprann. Yeah, an gwo, an gwo. Tankou gen anpil atis, gen anpil atis pafwa, yo plis vize, m p ap fin di atis, gen moun menm, gen jèn yo plis vize, kòmsi se moun ki pou fè pou yo, men tankou lè w gen devouman, ou vle rive, ou travay, ou bay tèt ou yon devwa, m panse ke chimen an ap bèl pou ou, so menm si ap toujou gen kritik, men w ap toujou rete fèm kanmenm. Men aprè, èske w gon modèl nan mizik? Ok. Nan HMI la. Yeah, modèl mwen se tout moun k ap fè sa k bon. E nou pa vrèman gon moun ki, nou pa vrèman gon preferans vrèman. Men nou pran chak, nou pran yon bagay ki bon lakay chak moun, epi nou kenbe orijinalite pa nou, epi pou nou ka vanse, modèl nou e tèt nou ankò. Ok, so, dakò. M panse ke w ta pral di m se, m pa konnen, Dekay, m panse tankou gen anpil atis. Ou ta di m ki atis ki plis rive sou mwen? Wi, tankou se prèske menm kesyon an. Ok. E tout jèn atis yo rive sou mwen, yo rive sou mwen plis ke pi gran yo. Sa se chwa pa m. E m ka di D-Perfect, e nan atis feminin, Rutshelle, Bedjine, e atis sa yo rive sou mwen anpil, ou konprann. Ok, dakò. E kòm ou di tout jèn, e tout jèn atis nèt, sa k pli jèn yo ki rive sou ou, men ou menm an gwo, kòm ou se yon jèn atis tou, kijan ou konprann endistri sa? So nou pral tèmine talè, men m pa t vle pou w pa reponn fanatik yo, pou w pa pale nou. Kijan w konprann endistri mizik lan menm? Ok, e m konprann li de fason klasik. So, tout sa ki klasik, ki pa kalm, li toujou gen anpil pyèj. So, pyèj yo la, nou menm nou mete Bondye devan epi n dèyè n ap travay epi pou n ka janbe tout. E ap toujou gen yo. E depi w travay, travay ou a pa ka pa pote fwi. Depi w fè l nan bon kondisyon. Ya, ya. M kwè sa tou. So, m panse ke tout konsèy sa yo ou bay jèn yo, y ap itil yo, sa k ap gade Win Show, y ap pran sa a kè. An gwo, ki konsèy, an palan de konsèy, ki konsèy ou te kapab pote pou tout jèn ki ta renmen vin yon atis menm jan avè w? Ok, tout moun ki ta renmen eksele yo nan yon domèn, atis oubyen kèlkeswa w fè ou atis ladan l, chante oubyen dans, kèlkeswa bagay la, se batay pou li, travay, bat nay pou li tou, e detèminasyon, objektif, malgre bagay yo difisil, nou nan peyi ki difisil, e travay pou sa w kwè, pase nan bon chimen an, epi rezilta li menm li p ap lòt ke Bondye ap sere pa w la pou etwal pa w la gen pou l file menm jan avèk tout moun ki pa yo file yon jou. E tout moun ki gen yon domèn ke w ye, travay pou li, batay, eksele w ladan l. Ya, so, nou di w mèsi pou konsèy sa yo ou pote pou tout jèn yo nan emisyon Win Show. Avan nou ale, èske w pa t gen yon moun ke w t ap salye? M pa konnen. Wi, an gwo, m ap salye tout moun ki patisipe nan pwojè Lanmou Inosan an, Potorik Track, J Prince, JB on the beat, Adji Officiel, tout moun nèt, Emaneson Aba, tout moun nèt. E sa m pa sonje yo, eskize m. E se ke nèg sa yo, san yo, pa gen Clifford Dumé. E nou renmen w anpil, se ekip nou. Nou renmen w anpil, Real Production, anpil love pou nou. So, donk, nou pale anpil, nou koze anpil, e m panse ke fanatik yo kontan. Se te yon plezi, Clifford Dumé, pou n te resevwa w sou plato Win Show. N ap di fanatik yo babay. A la pwochèn.